N ap presize ke sou paj Facebook sèvis imigrasyon ICE la, nou jwenn yon nòt ke yo poste nan dat jodi a 27 jiyè nan maten, kote ke yo mete foto Reginald Boulos, epi yo ekri, n ap site, n ap li pou ou, Kijan ke w ka pèdi stati legal ou Ozetazini? Yo reponn, A, Bay manti lè w ap aplike. Sitwayen ayisyen Pierre Reginald Boulos te neglije mansyone kanpay vyolans ke l t ap mennen ak sipò ke l te bay gang yo pou destabilize Ayiti nan dokiman aplikasyon li yo. L ap resevwa yon bèl akèy nan men inite pou konbat koripsyon gouvènman ayisyen an lè nou depòte l. Yo kontinye pou yo di, e nou kontinye ap li pou ou, N ap jwenn ou, menm jan ofisye ice Miami yo te jwenn Pierre Reginald Boulos. N ap ajoute ke selon lòt sous enfòmasyon ke nou ka fè konfyans, enben, Reginald Boulos retounen nan sant detansyon imigrasyon an nan Krome. Li ta chanje abiman ki sou li yo. Nou sonje nou te di w ke abiman ki te sou li yo, se yo te koulè wouj. Kounye a li gen abiman sou li ki koulè oranj andedan sant detansyon imigrasyon an nan Krome, nan Miami. E toujou selon post Facebook ajans imigrasyon ice la, il semblerait ke yo ta gen entansyon depòte Reginald Boulos retounen Ayiti. N ap raple tou ke Reginald Boulos gen pou l parèt devan jij li nan dat 31 jiyè k ap vin la. Bonjour, bonjour, bonjour tout le monde. E nou konnen a chak videyo, mwen toujou pran ti tan pou m fè yon vlog pou m pale nou de kijan sa te dewoule nan koze choute videyo a. Damou ankò, se yon mizik ke mwen menm mwen ekri pawòl yo epi, ban m di m ekri 90 pousan pawòl yo epi Anthony, li menm Anthony ki 90 pousan melodi a. Se yon mizik ki vle di anpil bagay pou mwen paske anpil moun toujou ap di, ah nou toujou ap plenyen, ou toujou ap di ke ou pa gen lanmou, ou gen moun ki panse ke m rizèz tou e ke m toujou gon ti lanmou m ap kache anba anba. Men yo di, tout sa moun pa konnen, yo pa ka kraze l. Se di ke mwen plis kwè nan koze jwenn ti lanmou pou redamou ankò e pou kenbe l pou ou, pou viv pou ou ladan l. Lè m t ap choute videyo sa, pratikman se tout fanmi m ki te la. N ap wè fi sa k ap eseye fon simagri nan tèt mwen an, li sèmante ke l s on makeup artist, li s on stylist, li se tout bagay. Epi, li se machann pate tou wi. Li gen tout bagay yo nèt, epi l se chantèz zile tou. Se di ke s on fi ki poko konn kote l kanpe sou zile a. Men nou menm, n ap pran l konsa jiskaske li jwenn plas ey la. Se Darline. Timoun, shout out to my cousin Darline. Li vann pate, gato. Si w bezwen bagay sa yo, epi si w bezwen yon fo makeup tou, ou ka rele l, paske m pa t konprann premye makeup li te ban mwen. Men, gade jan vizaj mwen te bèl nan videyo a. Se di ke kouzin mwen ki rele Dale a, gen diferans. Dale te fè yon gwo travay nan vizaj mwen, paske nou te konnen ke nou pral choute. Men Darline menm se mèt djaz, l ap pase modòd, l ap di m kisa pou m fè. M ap choute, m fatige, epi li menm l ap di m, o, men kòman pou m kanpe. Antouka, timoun, m te bèl. Mwen menm se yon bèl fanm. Gade, san pèsing, san tatou. Men se sa k fè y ap di fanm Okap djòlè a, wi. Bon, mwen m bèl vre pou m pa ka di, mezanmi. Gade, bèl ti bagay. Epi, kouri al gade videyo a kounye a paske li pare sou YouTube. Ekri Damou Ankò featuring Anthony Drew. Al gade l epi vin di m. Paske m konnen Trouble Boy pa renmen videyo a, l di ke men Anthony all over the place. Ou menm al gade videyo a pou vin di m sa w panse. Timoun, kouri al gade videyo a. Kouri, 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 kouri. Ann al bay videyo a views. Epi pa bliye ke nou gen pwezi n ap aprann semèn sa yo ki se le poisson. Bye!